E la nou an dirèk de Sonapi. La nou an dirèk de, la nou an dirèk de Karakòl, nou ka remake la, e yo bloke senatè a, yo pa vle l antre, yo pa vle senatè a antre la nan Karakòl. Sa vle di, yo bloke sekirite, yo bloke senatè a, sekirite yo bloke senatè a, nou an dirèk de Karakòl, nou egzakteman an dirèk de Karakòl la. Se pou senatè a pran nòt. Fòk li wè sa k ap fèt la. Si yon senatè de la Repiblik, Bay fòk ki ka nou kite, nou bay manje, nou bay tout bagay, e senatè a ap antre anndan pou l al wè sa ke La nou an dirèk de Karakòl, nou an dirèk de Karakòl la. Ki kote nou pran. Gon ouvriye k ap pale. E la ouvriye yo sipoze kòmanse kale je nou pou nou wè ke ki kote nou pran. Si yon senatè ap antre anndan yon pak Sonapi, ke yo di ke gon bagay ki fèt pou ouvriye yo, l ap antre pou l al wè sa ki gen anndan, epi yo vin yo bloke l. La nou menm ouvriye yo, mwen mande ke pou tout ouvriye yo kòmanse kale je yo e ouvri je yo pou nou wè ke de simagri k ap fèt anndan de Sonapi yo, ke se yon bagay ke pou nou di ke nou p ap pran li. E nou di yo, apati jodi a la, nou menm nou pran nòt. Nou menm ouvriye ki soti anndan Pòtoprens nou vin la avèk senatè a e nou pran nòt. E nou pran nòt de sa k ap fèt anndan Sonapi a. Mèsi. Nou an dirèk de Sonapi la, sekirite yo bloke senatè a. Nou ka remake sa, baryè fèmen, yo bloke nou, moun pa ka antre. Nou an dirèk, nou an dirèk, nou an dirèk de Karakòl, nou an dirèk de Karakòl la. Sekirite bloke senatè a. Sekirite sa yo konsa yo ye menm. Menm moun yo mèt rele nou devan pòt la pa kite nou antre. Wi, n ap fè konnen ke sekirite yo, daprè sa, sekirite yo jwenn lòd nan men patwon yo pou yo bloke, pou yo bloke, pou yo pa kite senatè a antre nan Karakòl pou l al vizite, pou l al fè travay pèp la voye l fè a nan Sena a. Nou ka remake, nou ka remake nou an dirèk de Karakòl, nou an dirèk de Karakòl la, yo bloke senatè a, sekirite yo jwenn lòd pou yo pa kite senatè. M di w sa deja, yon fwa l ye, nèg ki pa vle mwen di m sa. Sekirite yo jwenn lòd pou senatè a pa rantre nan. Travayè yo ki vin wè travayè yo, pa gen rezon. Nou live de Karakòl. Pa gen rezon non. Pa gen rezon. Nou an dirèk sou Facebook la la. Nou konnen w vin nan Karakòl. Depi avan m vini, mwen gen de moun ki di m ke yo gen mobilizasyon. Mwen di m pran wout mwen paske se travay mwen. M ap fè travay mwen. Wè m vin la, pa gen nèg a zam, pa gen anyen. Sof ke w ap wè m gen konsiltan komisyon an avè m. Padon? Trè byen. Yo di m yo voye yon delegasyon pou vin resevwa m, m aplodi sa kanmenm. Wi, m ap tann yo. Nou fèk aprann ke yo voye yon delegasyon pou senatè a pou vin resevwa l. N ap tann. Senatè a di l ap ret tann. L ap ret tann delegasyon an rive. Efektivman, e nan travay de kontwòl mwen, e jodi a, e mwen ale e Sonapi. E mwen te gen pou m te vin vizite Karakòl, mwen te envite sendika yo ansanm avèk patwon yo nan Sena a. Sendika yo te vini, men patwon yo pa t vini. E sendika yo te mande m vin wè kondisyon y ap travay. E efektivman, jodi a, mwen deplase, m avèk konsiltan komisyon an, m avèk diferan lòt moun, mwen deplase pou m vini note sa m wè. Pou lè minis lan vin devan m pou l pa ban m manti paske mwen m se yon lòt senatè lè w di m yon bagay fò m wè l. Men ki sa ki rezon ki eksplike ou pa ka rantre anndan pak alò. Enben sa k fè sa k fè petèt m gen dwa pa ka rantre yo pase lòd pase lòd pou yon senatè pa rantre al wè kòman pèp ayisyen ap travay yon kote. Dakò e ki sa w fè ou menm ki sa w fè? Ki sa m deside fè kòm senatè? Mwen menm m se yon moun ki trè, ki kwè nan lapè. M ap nèke pran ak. E m ap wè ke li klè jodi an, patwon, patwon yo pa vle. M ap vin wè w, e ou m vin wè cheri. Gade, mwen menm tou, jodi a li enpòtan pou nou konnen depi, depi se kote. Pèp ayisyen ap travay pou jiskaske mwen menm mwen prezidan komisyon afè sosyal, mwen gen dwa pou m vin wè nan ki kondisyon y ap travay. Èske se pa nan esklavaj yo ye? Èske yo respekte dwa yo? Èske ti kòb y ap ba yo a ka pèmèt yo voye pitit yo lekòl? Fò m konnen, fò m tande pèp la. Vwala. Nou an dirèk de Karakòl la. Delegasyon senatè Bon kote, bon kote. N ap eseye gade. Y ap eseye limite delegasyon. La yo deside ba nou an, yo deside. Men mwen, e mesye. E mesye, La yo fè ouvè, yo fèk aksepte ouvè la pou senatè a antre. Yo voye yon delegasyon vin resevwa senatè a la. Moun ap goumen pou yo pa vle kite tout moun antre. Nou ka remake yo pa vle kite tout moun antre. Yo fèmen baryè a ankò. Yo fèmen baryè a ankò la.